Jezi nan doulè m yo. Mwen vini nan pye w wi Jezi. Jezi papa souple aji. Seyè gen sa Bondye ki dekouraje, dezanime. Seyè dezanime, nou kouri vin nan pye w. Alelouya. Seyè n ap kriye nan prezans ou. N ap rele nan prezans ou. Seyè lè nou santi nou twouble, lè lavi a boulvèse nou. Seyè anpil fwa pwoblèm, difikilte, maladi n ap chache. Lanmou manman, lanmou papa, lanmou fanmi, men n ap viv nan yon tan nou pa kapab jwenn li, tout moun pè w. Men Seyè wi, Bondye, de bra w louvri, w ap tann nou pou w anbrase nou, pou w konsole nou. Alelouya. Alelouya, alelouya, alelouya. Bendito Dios. Seyè, lonje men w sou pitit ou yo. E sa, s on doulè, s on maladi k ap wonje yo tout anndan yo. S on tristès, s on lapenn. Yo dekouraje, yo dezanime, y ap tann yon delivrans. Yo gen lontan y ap rele, yo gen lontan y ap soufri. Senyè, n ap kriye nan prezans ou avèk doulè, avèk maladi, avèk move nouvèl ke y ap resevwa. Senyè, mwen vini nan prezans ou avèk tout pwoblèm, difikilte, tèt chaje. Alelouya. M salye prezans Bondye nan lavi chak moun, chak zanmi, chak sèvitè, sèvant k ap resevwa priyè Mimi. M salye prezans Bondye nan lavi w. Touswit nou pral antre nan vèsè pou priyè minwi ke nou genyen pou lè w pa gen pèsòn, gen yon moun ki la pou ou. Moun sa a ki kote w ka jwenn li nan lapriyè ou kapab jwenn li. Lè w santi w sèl la, nan maladi a, mari a ka pè w, madanm nan ka pè w. Paske nan sans ke w ye, nan jan ke w ye, paske anpil fwa se lòm yo, yo kapab pè w. Men gen yon moun ki pap pè w. Alelouya. Nou pral li pou nan Timote chapit 2. Alelouya, vèsè premye a ta rive vèsè 4 la. Se pou nou toujou lapriyè nan moman difisil, nan moman tèt chaje, nan moman doulè. Se lapriyè ki kapab ede nou. N ap li pou ou. Men sa l di, Pou kòmanse, m ap mande pou nou lapriyè Bondye pou tout moun. Fè tout kalite demann pou yo. Mande l padon pou yo, di l mèsi pou yo. Se pou nou lapriyè pou chèf yo ak tout lòt moun ki gen otorite nan men yo, pou nou ka viv trankil ak kè poze nan sèvis Bondye a, ak yon konpòtman ki respektab sou tout pwen. Se bagay konsa ki byen, ki fè Bondye, Sovè nou an plezi. Li ta renmen wè tout moun sove. Li ta renmen wè tout moun rive konn verite a. Alelouya. Se sèl Bondye ki genyen. Se yon sèl Bondye ki genyen. Se yon sèl moun tou ki mete lezòm dakò ak Bondye ankò. Se Jezi Kris la. Pawòl Senyè. Alelouya. Beni swa Letènèl. Nou pral priye. Nou prale kote Bondye. Nou prale kote Bondye. Nou pral priye. N ap retounen. Alelouya, nou pral priye. Gwoup priyè nou, nou pran dispozisyon. Sòlda yo pran dispozisyon kote w ye, nou pral priye. Leve men w kote w ye a. Fè menm jan avèk fanm ki te genyen 12 an. E li te touche ke rad Jezi, konsa li te jwenn gerizon. Pa lafwa fè l. Alelouya. Pa lafwa, ou kapab fè l. Touche ke rad Jezi. Touche ke rad Jezi. Alelouya. Pa lafwa. Alelouya. Nou prale kote Bondye. Paske se sa. Se sa pawòl la di, fè tout kalite demann. Pou frè nou yo, pou sè nou yo. Mande delivrans e di Bondye mèsi pou yo tou. Nan sa w ye a, pwomèt e lè w fin delivre w ap temwanye. E pa sèl temwanyaj non, ou gen aksyon de gras pou fè. Nou pral priye. Ou menm ki bezwen konsolasyon. Rekonèt se sèl Bondye ki ka konsole w nan sa w ye a. Lajan pa ka konsole w. Pwoblèm sa a w ap andire a, lajan pa ka konsole w. Doulè sa k nan kò w la, se pa lajan ki ka fè kè w kontan. Nou prale kote Bondye. Adorab Pè Selès, Papa nou ki anwo nan syèl la, nan minit sa, Senyè, nou apwoche devan twòn ou. Senyè, nou di w mèsi, nou leve men nou anlè. Nou p ap sispann di w mèsi. E nou p ap sispann mande w padon, paske nou peche, nou fè bagay ki mal. Nou pa dign pou nou te kapab kanpe devan ou. Men Senyè, ou se yon Bondye ki konn padone lè nou rekonèt peche nou yo. Wi, Senyè, ou mande pou nou kapab, alelouya, vini devan ou avèk yon kè ki sensè. Senyè, mwen prezante devan ou pou m prezante frè m yo, sè m yo k ap soufri nan soufrans yo, nan doulè yo, nan maladi yo, nan pwoblèm yo, nan pèsekisyon yo. Senyè, nou konnen w p ap kite yo. Alelouya. Senyè, touche yo. Anbrase yo. Paske w di nan pawòl ou, ou la avèk nou toulèjou, jiska lafen, nan soufrans, nan maladi, nan pèsekisyon, nan mitan dife a, nan tanpèt la, sou lanmè a, ou la ansanm avèk nou. Senyè, men pitit ou yo, men sèvitè w yo, men sèvant ou yo, men sa k kouche lopital yo, men sa k ap kriye yo, men sa k abandone yo, men sa k ta vle bwè pwazon yo, sa ki gon gode klowòs nan men yo pou yo bwè, sa k ta vle pann tèt yo, jan ke lavi ap maltrete yo, jan ke wout la parèt fènwa pou yo. Dyab la mete nan panse yo, yo pa vo anyen. E poutan ou gen yon plan pou yo. Wi Senyè ou gen yon plan. Menm mechan gentan konnen ki plan ke ou gen pou yo. E l ap travay nan tèt yo pou fè yo konprann yo pa vo anyen. Men Senyè nan tristès yo a, nan doulè yo a, nan maladi yo a, lè pèsòn moun pa wè yo Jezi, ou la. Alelouya. Ou la. Se sa k fè Jezi nou renmen w, nou renmen w nan tristès nou yo. Nunca me dejaste. Ou pa janm lage nou Seyè. Senyè mwen di w mèsi. Men gwoup priyè minwi. Chak moun Seyè ki enskri nan gwoup priyè minwi. Seyè, ou konnen non yo, ou konn adrès yo, ou konn peyi y ap viv la, ou konn sitirasyon, ou konn kisa y ap andire. Sè Magerit Bondye, Seyè, lè se pa gòl, se pye. Jezi, papa, mwen remèt li nan men w, Seyè. Frè Malko Bondye, m ap mande w gras, pitye, mizèrikòd. Seyè, men pitit ou yo. Gen se kay Meyansi. Delivre yo non Seyè papi. Konsa lè ya delivre, ya temwanye grandè w. Ya fè aksyon de gras. Ya di kòman w son Bondye ki gran, ki mèvèyez, ki gen amou, nou konnen amou w pap fini. Mizèrikòd ou pap fini, konpasyon ou pap fini, li renouvle chak maten. Seyè konsole yo Jezi, men pitit ou yo nan men w Seyè. Konsa mwen di w mèsi. Mwen remèt tout bagay nan men w. Mwen priye w konsa, o non de Jezi. Amèn. Gwoup priyè minwi. Bondye beni nou, gwoup Kris Evendra. Bondye beni nou, tout sèvitè, sèvant, tout estaf minwi an. Mwen salye nou tout, tout zanmi k ap tande m, kèlkeswa kote w ap tande m. Mwen salye nou tout. Se priyè minwi ki antre lakay ou. Priyè de konsolasyon an, priyè de atak la, se li k antre lakay ou. Avèk tout sè Elise Etienne, ke Bondye beni w. Rete avèk lapè Bondye ansanm avèk ou. Ke san Jezi kouvri w. Nou di w rete la. Pa dekouraje fè Bondye konfyans. Ke Bondye beni w.